Bonjou, bonjou, m espere ke w an plèn fòm. Se Abner sa Med Info ki antre lakay ou maten an, espesyalman ti ribrik pa w lan ki se Ti koze sou lasante. Jodi a nou vin pataje ansanm avè w kèlke enfeksyon ke ou kapab atrape nan fè sèks, sa ke yo rele IST, enfeksyon seksyèlman transmisib. Gen anviwon yon trantèn de bakteri e viris ki kapab koze enfeksyon ke w atrape nan fè sèks, ke se swa lakay yon fanm oubyen lakay yon gason. Donk, nan videyo sa nou pral gen chans pou nou pataje ansanm avè w 4 enfeksyon ke ou kapab atrape nan fè sèks ki trete. E n ap gen yon lòt videyo ki ap dezyèm pati an, nou pral pataje ansanm avè w 4 lòt enfeksyon ou kapab atrape nan fè sèks, men malerezman ki pa trete. Donk, rete gade tout videyo a, pa skip videyo a paske nou pral gen chans non sèlman pale w de enfeksyon sa yo, w ap kapab konnen tou ki siy, ki sentom on moun kapab prezante lè yo gen enfeksyon sa yo, e kisa ke ou kapab fè nan ka ke ou wè ou genyen kèk siy ak sentom ki sanble avèk enfeksyon sa yo. Ok, 4 enfeksyon ke ou kapab atrape nan fè sèks, men ki kapab geri se sifilis, gonore, klamidyoz e trikomonaz. N ap kòmanse avèk trikomonaz. Trikomonaz lan, parazit ki bay li an, li se yon parazit ki gen yon sèl selil oubyen yon parazit iniselilè ki rele Trichomonas vaginali. Ok. Nan ka ke yon fi gen yon enfeksyon ki koze pa parazit sa, fi sa ap genyen prèske menm sentom avèk lè w genyen enfeksyon irinè, ke nou te fè yon videyo lontan de sa, ou kapab toujou al gade l. Donk, sa vle di ke fi sa ap genyen brûlure nan pati vajinal li, nan vajen. Moun sa tou, lè li ap fè pipi, li ap gen anpil doulè. Men anplis de bagay sa yo, fi an ap gen yon enflamasyon nan vulve li. Vulve lan, se pati kote nan vajen nou ki genyen pwal yo. Pati sa ap anfle. E sa ki pir nan ka de enfeksyon sa tou, moun sa ap gen yon pèt vajinal ki pa nòmal, ki kapab gen yon koulè jòn oubyen ki vle atire sou yon gri. Se pa yon jòn nòmal, se pa krèm, yon jòn, yo rele sa yon jòn grisat. E l ap gen yon odè ki vrèman dezagreyab, ki se yon odè pwason. Ok? Donk, nan ka ke ou ta remake ou genyen tout sentom sa yo, m sot di nou ke sentom sa yo similè avèk enfeksyon vajinal. Kisa ke ou kapab fè? Ou prale lopital, san pèdi tan, ou prale lopital, paske lè w gen enfeksyon sa a, ou kite yo anpire, sa kapab konplike sitiyasyon an. Ou prale lopital pou yo ba w fè yon froti vajinal oubyen yon egzamen ki espesifik pou yo kapab wè ki tip de parazit ki ba w enfeksyon sa. E an fonksyon de parazit lan, y ap ba ou yon tretman ki adekwa. E sa ki vrèman enpòtan, nan moman ke nou ap fè tretman, nan moman ke nou ap pran yon medikaman kont enfeksyon sa yo, nou pa dwe ale nan rapò seksyèl. Sa vrèman enpòtan nou pran yon ti tan pou nou kapab konnen ke nou fin trete. An nou pase kounye a nan dezyèm enfeksyon an. Dezyèm enfeksyon an se klamidyoz. Klamidyoz lan, yo konn pale tou de chlamydia vaginite. Yo pale de chlamydia vaginite paske nan ka enfeksyon sa, ou genyen vajen w ki anfle. Lè nou di vajen w anfle la, sa vle di orifis vajinal lan anfle, tout anndan vajen an anfle. Donk, nou kapab di tou ke enfeksyon sa se youn nan enfeksyon ki vrèman danjere, paske nan ka ke ou genyen ou pa trete oubyen ou pa byen trete, paske depi ou pa byen trete nan yon enfeksyon, enfeksyon ap refè sifas ankò. Paske jeneralman lè nou gen enfeksyon vajinal, siy ki toujou parèt yo se demanjezon, brûlure, tou sa, l ap grate w. Nou toujou gen tandans a jis itilize yon antibyotik. Men jan mwen renmen di an, pou chak enfeksyon, yon tretman espesifik. Donk, lè enfeksyon sa vin dejenere, ou pral gen de sènyeman. Sènyeman sa, ou kapab wè ke w te gen règ ou nòmalman 3 a 5 jou, aprè, règ lan fini, ou wè nan 10 jou, ou vin gen sènyeman ankò. Li kanpe, ou vin gen sènyeman. Pafwa ki kapab fè w panse ke règ ou pa regilye, men ki pa gen anyen a wè a règ lan, men ce sont des saignements ke ou gen. Oubyen, lè w ap fè sèks nan rapò seksyèl, aprè rapò seksyèl lan, ou genyen des saignements. Donk, lè sa, risk ki genyen an, se ke enfeksyon sa, li kapab gentan atenn nivo kòl matris nou. Donk, yo fè konnen tou ke enfeksyon sa, se youn nan enfeksyon, si li pa trete, avèk le tan, li kapab vin rann ou enfètil, ou pa kapab fè pitit. Paske depi enfeksyon an atenn kòl matris ou, kòl utérus lan, si m ta kapab di l konsa, ou genyen anpil chans pou genyen avèk le tan pou w vin pa kapab fè pitit. Se sa k fè ke li vrèman rekòmande, apati de laj 20, depi yon fi gen 26 an, si ou vrèman gen yon vi ki seksyèlman aktif ou nan sèks anpil anpil, li rekòmande pou kapab fè yon tès depistaj, e sa ke yo rele pap tès lan, pou wè èske kòman kòl matris lan ye, si ou pa genyen de selil ki anòmal, pou kapab pran bonè. Paske gen yon dikton ki di, vaut mieux prévenir que guérir. N ap kontinye avèk twazyèm enfeksyon an ki se gonore. Gonore an tou nou kapab rele l blenoraji. E enfeksyon sa se yon enfeksyon ki vrèman, nou ta kapab di ki wotman e kontajyez. Li vrèman, vrèman, vrèman kontajyez. E le pire nan ka enfeksyon sa, nan ka yon moun gen gonore, e youn nan dilèm ki gen ladan l se ke li asenptomatik. Sa vle di li pa vrèman gen siy, ou p ap vrèman gen sentom pou santi ke gon bagay ki pa ale. Sof siy avèk sentom ke li genyen se pèt vajinal, doulè lè w ap fè pipi, doulè lè w ap fè sèks. E siy sa yo vrèman sanble avèk yon pakèt lòt enfeksyon ankò. E nan ka tou ke yon moun genyen gonore, li vrèman, vrèman, vrèman pwobab pou genyen klamidya. Paske de enfeksyon sa yo nou kapab di se de enfeksyon ki pa mache san lòt. Se sa k fè li rekòmande si ou gen gonore, ou dwe fè yon depistaj pou wè èske ou pa gen klamidya. Vice versa, si w gen klamidya, fè yon tès pou wè èske ou pa genyen gonore, paske enfeksyon sa yo, yo mache ansanm. Donk, nan ka ou ke ou remake ou gen pèt vajinal, doulè lè w ap fè pipi, men ou genyen doulè lè w ap fè sèks tou, ou kapab panse avèk yon gonore. Ale lopital, fè tès pou gonore e tou fè tès pou klamidya, paske jan mwen di nou an, de enfeksyon sa yo, youn pa mache san lòt. Nou pral pase kounye a nan dènye enfeksyon an ki se sifilis. Sifilis lan se yon enfeksyon ki vrèman koni, ke nou tande pale de li anpil. Li jeneralman li afekte po. Ou kapab wè ke ou genyen de lezyon sou po w, li kapab nan po w nòmalman, epi tou li atenn ògàn jenital yo. Se sa k fè ke li se yon enfeksyon seksyèlman transmisib ke nou atrape antre moun avèk moun, siman nan fè sèks. E gen trè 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 pe de chans pou yon moun atrape sifilis nan kontak san oubyen lè kòmsi fi an ansent l ap bay nesans avèk yon timoun. Trè pe de chans. E nou kapab di tou ke sifilis lan, yo klase li nan 3 faz. Nou gen premyè faz lan, ki pa vrèman grav, ladan moun nan pral kòmanse wè lezyon ke li genyen o nivo de muqueuse li yo, nan po li yo. E nan dezyèm faz lan, li pral kòmanse parèt pi grav. N ap mete de foto pou nou, pou nou kapab wè chak etap. E nan dènyè faz lan, ki se twazyèm faz lan, lè sifilis lan pa trete, li pral kòmanse atake kèk ògàn ke moun nan genyen, ki kapab ba li de konplikasyon ki pwovoke lòt maladi. Nan ka ke yon moun gen sifilis tou, moun sa ap gen tèt fè mal, li ap gen fatig, li ap gen gangliyon lenfatik li yo ki ap anfle, sa ke nou rele glann, nan bò kwis li, nan lenn li, li ap gen glann, e li kapab gen yo tou la, li ap gen glann yo ki ap anfle, sa ke nou rele glann jeneralman. Pou sifilis, m kapab di ke mwen bay yon deskripsyon an grosso modo, paske sifilis vrèman se yon maladi, se yon enfeksyon ki gen 3 etap jan ke nou di nou an, e ki gen anpil, anpil, anpil ti detay ke nou dwe konnen ladan l. Donk, m pwomèt nou, aprè dezyèm pati videyo sa, kote ke m pral pale de 4 lòt enfeksyon ki pa trete malerezman, m ap fè yon videyo espesyalman sou sifilis pou nou kapab konnen kòman maladi sa pwogrese, konbyen jou ke li pran pou yon moun konnen ke li genyen l, sa vle di konbyen jou ke li pran pou siy avèk sentom yo kòmanse parèt, si ou pa trete ki konplikasyon ke li kapab genyen, m ap pote tout detay pou nou nan yon lòt videyo. Alòs, mèsi paske w te pataje tan w ansanm avèk nou pou gade videyo sa, pandan ke n ap di byenvni avèk ou menm ki apèn abòne, e mèsi avèk tout ansyen abòne nou yo ki toujou ban nou sipò nou. Pa neglije pataje videyo sa pou yon pwòch ou kapab an konesans de ti enfòmasyon sa yo, e sitou kite kòmantè, poze nou kesyon, pataje dout ou ansanm avèk nou, li ap yon plezi pou nou kapab reponn ou. N ap wè tout swit pou dezyèm pati videyo a.